Legliz, Bondye beni w aswè a. Ann di ansanm, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Ala ou gran Senyè. Ala ou gran Senyè. Ala ou bon Jezi. Ala ou bon Jezi. Ala ou bon Jezi. Ala ou bon Jezi. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Ann nou fè Bondye kado yon pla men. Ann nou fè Bondye kado yon pla men aswè a. Alelouya. Alelouya. Trè byen. Nou salye legliz dans l'ensemble. Nou salye sila yo ki branche via internet, YouTube, Facebook, TikTok. Yo kapab nan etid la avèk nou aswè a. Ebyen, nou bay Bondye glwa pou sa. Rema, m ap mande, ann nou aplodi zanmi sa yo. Alelouya. Alelouya. E jan m toujou di li, moman sa, se yon moman ki eksklizivman rezève pou l'étude de la parole de Dieu. Menm jan pou yon plant grandi, li bezwen pou awoze l. Idèm pou kretyen an, pou grandi nan Bondye, fò w awoze pa lapawòl. Si w bezwen gen pwisans, ou bezwen gen otorite. Sa k fè mason lòj yo oubyen lè fran mason ou wè yo fò konsa? Pa gon seyans k ap fèt non pou yo pa la. E nan fòk mason w p ap janm wè yon inisye pa nan lòj non. L ap pran fòmasyon. Men kretyen yo menm, yo sèlman leve, yo di, a bon, Bondye pwisan, yo sèlman ap repete, dyab pa ka manje yo. On ti senp maji yo fè dèyè yo, epi w tande moun nan tonbe. Se pa mo kretyen an non ki enteresan. Èske w konn lapawòl? Sa vle di, aswè a si w bezwen fò, ou bezwen pwisan, ou dwe chita dans l'étude de la parole de Dieu. E se yon benediksyon pou ou aswè a, lefètke w la. Damon frape men w pou sa. Lefètke w la, se yon benediksyon pou ou. Bon, ban mwen reponn kesyon yon sèvitè te poze dènyèman an. M panse ke l ka edifye legliz la. E m panse ke gen anpil moun ki nan live, swa atravè YouTube, Facebook, TikTok, y ap byen kontan si n ta omwen edifye yo atravè repons ke nou pral bay à la lumière de la parole de Dieu. Mes frères et sœurs, èske w te konnen gen konba ke w ap mennen, se yon konba kò a kò ke l ye? Gen yon moun ou gon pwoblèm ak li, ou ka sèlman pran telefòn ou, ou rezoud pwoblèm nan. Men gen de dimansyon pwoblèm ke w gen avèk yon moun, telefòn pa ka rezoud li. Èske Rema la avè m la? M ta renmen nou byen konprann sa m ap di a la. Gen de pwoblèm ke w genyen avèk yon moun, ou ka tou senpleman pran telefòn ou epi w rele moun nan, nou diskite sa, epi tout bagay fini. Men gen de dimansyon de pwoblèm ke w gen avèk yon moun, fò w rankontre avè l. Sa vle di, sou le plan espirityèl, gon konba ke w ka mennen a distans, men gen konba tou, se kò a kò ke l ye. Leve men w kriye di glwa. Leve men w kriye di glwa. Nan Matye chapitre 15, Nous avons une histoire de la femme syrophénicienne qui avait sa fille cruellement tourmentée par des démons. Fanm sa li deplase anviwon de 185 kilomèt pou l ka rankontre ak mèt la. Nou konn istwa a deja. Lòske fanm nan li prezante kot Jezi, li di, Mèt, aie pitié de moi. Ma fille est cruellement tourmentée par des démons. Jezi pral reponn fanm nan, li pral di, Il n'est pas bon de jeter le pain des enfants aux petits chiens. Fanm nan reponn Jezi, li di, men ti chyen an, li manje myèt ki tonbe de la table de leur maître. Jezi pral tounen pou l reponn, pou l di mesye yo, menm an Izrayèl, je n'ai pas trouvé une aussi grande foi. E l di fanm nan, ale, ta fille est guérie. Èske Jezi deplase? Non! Cette bataille, ce combat a été mené à distance. Jezi pa ale. Li di fanm nan, ou mèt ale. Pè, ta fille est guérie. E lè fanm nan rive, nan lè Jezi te di a, se efektivman nan lè sa a, pitit dam nan te geri. Èske rèma la avè m la a? Nan lè egzakteman Jezi pale a, la fille de la femme syrophénicienne a été guérie. Jezi pa deplase. Konba sa a, li pa egzije kò a kò. Kretyen an, oh! Ou bezwen son moun ki asidi, ki renmen pawòl. Sonje m te fè yon etid nan premye ane legliz la te fonde, Comment réussir avec Dieu. Écoutez bien, mes frères et sœurs. N ap pran yon dezyèm ka. C'est le cas du centenier. Le centenier vient trouver Jésus. Ban m tèks la, frè Benise, m pa sonje tèks sa. Un centenier vient trouver Jésus pour son serviteur qui est malade. Jezi di, gade, lè yo adrese Jezi, yo fè l pa de pwoblèm nan. Jezi di, gade, ou mèt ale, jire, jire, e je le guérirai. On timoun ton enjenyè. Jezi di nonm nan, ale, m ap geri l. Je le guérirai. Luc chapitre 7. Ann ale, frè Benise. Pou mwen. Luc chapitre 7. Après avoir achevé tous ses discours devant le peuple qui l'écoutait, Très bien. Jésus entra dans Capernaum. Jésus entra dans Capernaum. Un centenier avait un serviteur auquel il était très attaché. Très bien. Et qui se trouvait malade sur le point de mourir. Très bien. Ayant entendu parler de Jésus, Ayant entendu parler de Jésus, il lui envoya quelques anciens des Juifs pour le prier de venir guérir son serviteur. Très bien. Ils arrivèrent auprès de Jésus et lui adressèrent d'instantes supplications, disant, Il mérite que tu lui accordes cela, car il aime notre nation et c'est lui qui a bâti notre synagogue. Jésus étant allé avec eux, n'était guère éloigné de la maison. Quand le centenier envoya des amis pour lui dire, Seigneur, ne prends pas tant de peine, car je ne suis pas digne que tu entres sous mon toit. C'est aussi pour cela que je ne me suis pas cru digne d'aller en personne vers toi. Mais dis un mot et mon serviteur sera guéri. Très bien. Car moi qui suis soumis à des supérieurs, j'ai des soldats sous mes ordres. Et je dis à l'un, va, et il va. À l'autre, viens, et il vient. Et à mon serviteur, fais cela, et il le fait. Lorsque Jésus entendit ces paroles, il admira le centenier et se tournant vers la foule qui le suivait, et il dit, Je vous le dis, même en Israël, je n'ai pas trouvé une aussi grande foi. De retour à la maison, les gens envoyés par le centenier trouvèrent guéri le serviteur qui avait été malade. Très bien. Mèsi, frè Bénissé. Donk, m ta di gen lòt vèsyon, se toujou la menm ide ki degaje dans le texte. Mentnan, m di ke gen batay ke w ap mennen se kò a kò, gen batay ke w ap mennen ou ka mennen l a distans, men gen batay ke w ap mennen se yon batay kò. Santenye a vin kot Jezi, li di, est malade. Jezi, j'irai, je le guérirai. Sèvitè a di, gade, Mèt, je ne suis pas digne que tu entres chez moi. Sèvitè a rekonèt endiy. Yes. Li di, Mèt la, m pa diy. Di sèlman un mot. Mon serviteur. Les hommes ont été envoyés par le centenier. Jésus dit, my goodness. Même en Israël, je n'ai pas trouvé une aussi grande foi. La Bible, pandan mesye yo ap retounen, lè yo rive lakay yo, yo jwenn jenòm nan, sòlda ki te malad la, geri. Èske Jezi deplase? Non. Non. Mais dans le cas de Jairus, Jairus, chèche tèks la, nan menm Lik la, wi. Jairus vin kot Jezi, li di, Mèt, ma fille est gravement malade. Si w la avè m, ban m yon premye amèn. Yon dezyèm amèn. Twazyèm amèn. Ou konn kesyon te poze, te pou di simetyè oubyen ale kote de kwoke bagay, et cetera. Èske a distans nou pa ka fè sa? Èske nan simetyè gen nanm? Èske nan simetyè m ap eseye reponn pou w kapab edifye. Leve men w kriye di glwa. Leve men w kriye di glwa. Nan ka Jairus la, Jairus vint à Jésus lui disant, Maître, ma fille est gravement malade. Pandan ke l ap pale avèk Jezi, gen moun, gen kèlke moun ki vin di Jairus, n'importune pas le maître, car ta fille est déjà morte. Tande byen wi legliz la. N'importune pas, pa enpòtine mèt la. Pitit ou a mouri deja. Pa gen lavi ankò. Jezi di Jairus, ne crains point, crois seulement. Konbyen moun ki kwè nan Jezi la aswè a la? Leve men w di mwen kwè. Kwè. Di sa avè m, di mwen kwè. Mwen kwè. M pa tande rèm a di mwen kwè. Mwen kwè. M pa tande rèm a k ap di sa avè m, di mwen kwè. Mwen kwè. Di mwen kwè. Mwen kwè. Di mwen kwè. Mwen kwè. Jésus dit à Jaïrus, ne crains point. Crois seulement. Crois seulement. Et elle sera sauvée. Elle sera sauvée. La Bible dit que Jésus pran, lè l rive, li deplase avèk Jaïrus. Èske kote l rete a, li te fè an? Non. Konba sa, li mande deplasman. Mande kontak. Li mande kontak. Ministè sa m ap fè a, si m jwenn 10 pastè k kanpe avè m, peyi a libere wi. Klè. Travay m ap fè nan peyi a, si m jwenn 10 pastè sèlman, chak pastè nan yon depatman, epi Leta ayisyen ba nou yon, konprann, ta si yon la, ba nou yon lese pase la, peyi a libere wi. E pa blag m ap ba w la non. Si chak depatman gon grenn, lè m wè chak depatman gen 3 senatè, si chak depatman gen 3 pastè k reprezante l, peyi a libere deja. T ap wè dega k t ap fèt nan peyi sa. E m pral montre w sa klèman la atravè Labib. Gen konba. Sa bezwen. Ou ki jwenn tèks la, frè Benice? Wi, m nan. Li l pou mwen, li l pou mwen. Lik chapitre 8. Chapitre 8. Jésus lui dit, Jésus lui dit, alors, verset 49, comme il parlait encore, survint de chez le chef de la synagogue quelqu'un disant, Ta fille est morte, n'importune pas le maître. Mais Jésus, ayant entendu cela, dit au chef de la synagogue, Ne crains pas, crois seulement, et elle sera sauvée. Lorsqu'il fut arrivé à la maison, il ne permit à personne d'entrer avec lui, si ce n'est à Pierre, à Jean et à Jacques, et au père et à la mère de l'enfant. Tout pleurait et se lamentait sur elle. Alors Jésus dit, Ne pleurez pas, elle n'est pas morte, mais elle dort. Et ils se moquaient de lui, sachant qu'elle était morte. Mais il la saisit par la main et dit d'une voix forte, Enfant, lève-toi. Et son esprit revint en elle, et à l'instant elle se leva, et Jésus ordonna qu'on lui donnât à manger. Trè byen. Mèsi anpil, sèvitè. Jaïr fin enfòme Jezi la situation de sa fille qui est gravement malade. Pandan ke l ap pale avèk Jezi, yo vin di Jaïrus, gade, ou pa bezwen enpòtine mèt la, pitit ou a mouri deja. Pa enpòtine mèt la, pa deranje mèt la nan travay li. Jezi pral di Jaïrus, ne crains point, crois. Jezi deplase avèk Jaïrus. L al lakay Jaïrus. Li deplase, paske batay sa l pral mennen an, se pa yon batay a distans, men se yon batay kò. Konbyen moun ki la? Leve men w kriye alelouya glwa. E nan tèks sa l enpòtan, l enpòtan pou m fè yon bagay. Jezi avèk sè 12. Li pa antre avèk Jida. Li pa antre avèk Matye. Li pa antre avèk Natanayèl. Li pa antre avèk sesi sela. Li rantre avèk Pyè, Jan, Jak. Ses trois disciples les plus aimés, les plus adorés. E a remake yo te gen yon dimansyon. W ap wè Pyè louvri legliz la e Jan pral fèmen l. Sa di gen de konba w ap mennen, fò gen moun ki gen dimansyon avè w. Leve men w kriye di alelouya glwa. Alelouya glwa. Sa di konba sa Jezi pral mennen an, li pa mennen Jida. Li pa mennen les neuf autres, li sèlman trennen avèk li Jan, Jak, Pyè. Paske konba sa, e pa nenpòt kèl konba ke li ye. Se yon konba de rezireksyon. Lanmò di l, li pral mennen yon batay avèk lanmò pou l rache demwazèl la. M ta renmen w frape men w, ke Bondye rache w nan bouch baka w ye a. Oh, m ta renmen w frape men w, ke ba, amèn, ke lesyèl rache w nan twou baka kote w ye a. Leve men w kriye di glwa. M sonje m pral fè yon operasyon konsa. M t avèk frè Robenson. M pa sonje avèk kiyès ke m te ye ankò. Epi, m ale m pase lòt bò a. M pase pwè yon zanmi, m p ap site non li. Epi, nou di m pral tèl kote. Wi. Epi l di m konsa l pral avè m. M di sèvitè, travay m ap fè a se yon manda li ye. Se yon misyon. Se di a pastè m pral avè w. Di sèvitè, e pa yon bagay piti m pral fè la a non. Ou sonje frè Obed? Se di l pral avè m. Di pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Epi n ale, nou parèt vre, m ap ba w manti, parèt nan zòn nan, lè n gade, konprann sa vle di moun mare, yo pran rad, m ap gade m wè gen yon rad yon dam yo pran, yo fenk depoze l, epi n parèt, nou kòmanse fè operasyon, rache, nan yon dimansyon. Men nou fin fè videyo. Men men sèvitè a, li fè prèske yon mwa li pa janm fè anyen avèk men an non. Men an anfle. Li priye sou men, men an la pi rèd. Li rale men an, men an la pi rèd. Men an fè l mal. Se kote m li vini m fè yon priyè pou li. Se kote m sèvitè a vini. Pou men an tounen nòmal ankò. Se mwen ki priye pou li sou men an. Enben, jan m wè w ka voye malkouma Vitelòm tou. Ou ka ban m yon zam malkouma ak Vitelòm. Pou yon moun goumen ak Vitelòm, fò w antrene wi. Fò w resevwa yon ansanm de fòmasyon. Fò w gen manda pou sa wi. Amèn legliz la. E pa tout moun ka mennen, gen de konba, pa nenpòt kretyen ka mennen yo. Il y a une question de dimension. Pandan 7 pale, men on dwat kriye dimansyon. Dimansyon. Di sa yon dezyèm fwa, legliz la. Dimansyon. On twazyèm. Dimansyon. On katriyèm. Dimansyon. On senkyèm. Dimansyon. On sizyèm. Dimansyon. On setyèm. Dimansyon. Pour que ce miracle soit possible, Jésus oblije deplase. Fò l ale. E pa a distans pou li gade lèv, e ma fille, lève-toi. Non! Batay sa a, li mande yon deplasman. Leve men w kriye di glwa. Leve men w ankò kriye di glwa. Leve men w ankò kriye di glwa. Leve men w kriye alelouya glwa. Avan m bay de tèks kote m bezwen vini ankò. Moyiz mennen yon batay ann Ejip. Dlo tounen san. Moyiz frape baton sou flèv Dejip, dlo a tounen san. Moyiz frape baton sou latè ejipsyèn, la Bib di ke chak grenn pousyè devni pou nan peyi a. Vè pran peyi a, etsetera. Moyiz frape baton ankò, menm dlo ki te tounen san, li vin nòmal, li vin bon. Yo pa janm wè Letènèl. Letènèl poko janm parèt. Moyiz parèt devan lamè wouj. Li resevwa yon revelasyon. Li Moyiz leve baton an. Lamè a fann an de devan l. Li fin travèse lamè wouj, li pral rankontre avèk wa Amalèk. Moyiz leve men l, Amalesit y ap tonbe. Dye poko parèt. Devan Jeriko, batay sa a, Letènèl oblije desann. Konbyen moun ki la? Konbyen moun ki la avè m la a? Nan, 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 nan Jozye chapitre 6, Jozye pral gade, li wè gon nonm ki desann devan l lan avèk son épée nue. Jozye etone, Jozye epate, Jozye enpresyone de la présence de cet homme. Jozye pral di, men, es-tu des nôtres ou de nos ennemis? Et ce même homme va aller, va dire à Josué, non, je suis le chef de l'armée de l'Éternel, j'arrive maintenant. Ban m di w, yo pa t wè l devan lamè wouj, yo pa t wè l ann Ejip, yo pa t wè l devan Amalèk, men yo oblije wè l devan Jeriko. Gen batay fòk Bondye desann menm. Frape men w legliz la, fòk Bondye desann menm. Leve men w kriye di glwa! Avan m ba w de tèks pou ka pa m nan. Malerezman sèvitè a pa la non. Sa n oblije ale, konprann, al dechouke bagay nan pye bwa etsetera. Bagay sa yo. Poukisa? Se kesyon sa n ap reponn. Donk yon zanmi te poze nou. E si yon moun nan live la gen yon kesyon tou, ou ka poze l. Ou ka poze l nenpòt kèl kesyon ou ka poze l. N ap reponn ou, ou ka poze l. Donk leve men w kriye di glwa. M bay de tèks ki vrèman enpòtan. Ta renmen n al konsilte tèks sa yo, y ap bon pou nou. Ou wè Jezi legliz la. Pou n ka gen lavi, ou ka imajine w, kle lanmò y ap pale a, se yon kle espirityèl. E pa yon kle chanèl. Kle ap pale Jezi desann nan Apokalips premye vèsè 18 la, pa yon kle chanèl non legliz la. Se yon kle espirityèl. Men ou konn yon bagay m ap di w, pou Jezi al pran kle a, l oblije desann nan sejou dè mò wi. E pa sou latè l rete pou l di gade, Satan, ban m kle a. Satan, ban m kle a. Non, e pa sa l fè. Li desann nan sejou dè mò l al mennen yon konba pou l ka pran kle a. Frape men w legliz la. E sa k m ap di w, m ap, tann, tann, tann. E sa k m ap di yon grenn moun la, pandan ke n ap pale de dimansyon. Ou wè gen de nivo pèsekisyon ou gen nan vi w. Ou wè priyè Letènèl ou konn tout bagay sa fò w fini avè l wi. Gen de dimansyon pèsekisyon k nan vi w. Avèk kesyon de pwente dèyè w tankou lesyèl la, m pa konn sa l ye a. Ou just di, oh, men kòman yo ye, men, yo konsa. Senyè konn tout bagay. Priyè sa yo dwe fini. Gen de konba ke w ye, se yon konba ajenou l ye. Ou wè gen moun ki la, konba w la, e pa yon konba 15 minit ajenou, se yon konba 2 zèdtan ajenou l ye. M ap jwenn amèn la non legliz la. Gen de dyab rasyal ki nan kò w. Pa yon kesyon de Bondye konn tout bagay. Non! Gen de konba w fè la semèn ou dwe gen yon jou de jèn. Gen de konba ke w ye, lè moun vin legliz, ou wè l ap pale oubyen je l toupatou. Ou menm ou pa vle konsa, ou dwe de men anlè. Paske konba pa w la l egzije w de men anlè. Leve men w kriye alelouya glwa. Leve men w kriye alelouya glwa. Gen de konba ke w ye, gen de chan k pa pou ou. Wi. Gen de chan ou pa chante. Gen de konba w ap mennen, ou dwe toujou konekte. A nenpòt kèl moman ou pa konekte, ènmi ap antre. Yes. Konbyen moun, konbyen moun, konbyen moun ki la avè m la? Konbyen moun ki la avè m la? A di gen de konba w ap mennen, pastè Serge, ou oblije rete konstaman konekte. Ou pa kite vid. Ou pa ka di m ou se yon moun ki nan konba, ou pa janm li labib ou, ou pa janm priye, ou pa janm jene, ou pa janm fè anyen menm, epi w nan batay. Non! Dimansyon batay la, l ap mande w lòt dimansyon de konba. Chak ènmi an pli gran. Ou pa wè? Ou pa wè pou yo demantle, atravè nouvèl wi, m pa jounalis etsetera. Men ou pa wè yo di pou yo demantle gang yo, ou pa wè sa yo fè? Yo vin avèk yon avyon anlè, y ap siyone. Èske yo pa t konn atake yo avan? Wi! Men dimansyon gang yo, jan yo ye a, yo oblije pase nan yon lòt metòd, nan yon lòt estrateji. A nou menm, dimansyon pwoblèm ki nan vi w la, ou pa ka sèlman. Chak lè ou pral dòmi, ou sèlman di mèsi Senyè pou jounen an, nwit la nan men w. Non! E chak lè ou pral dòmi, epi gen yon baka k ap vin kouche avè w. Ou pa janm fè anyen pou sa. Fò w deplwaye yon lòt efò. Si w fè efò sa a, l pa jwenn rezilta, fò w deplwaye kòman? Yon lòt efò. Yes. Si w ap fè menm bagay la, w ap jwenn menm rezilta. Si w bezwen jwenn yon lòt rezilta, bagay. Konbyen moun ki la avè m aswè a la? Leve men w kriye alelouya glwa. Mwen di w pou Jezi legliz la, pou l gen kle sa a, nan Apokalips premye a, kisa l fè legliz la? J'étais mort, maintenant je suis vivant au siècle des siècles. Je tiens les clés de la mort et du séjour des morts. Pou l gen kle a, se desann li desann al mennen yon konba kò a kò. Ou pa ka di w p ap batay, ou nan yon konba. Chak kretyen ki la, kisa m di w, ou nan yon konba. E li enpòtan, nan konba ke w ye a, ou bezwen yon jeneral ki pou devan. Wi. Sa ka gen, ou wè gen moun legliz la, pa gen lòt kote Bondye ta voye l ke nan Rema non. Ah, ban m di sa m ap di a. Ou wè gen moun, nivo pèsekisyon l, li pa voye l lòt kote ke nan Rema non. Gen moun li sèlman sove pou l al nan syèl, li pa gen pèsekisyon. Men gen de moun, nivo pèsekisyon l, gen legliz li pa ka mache non. Amen 3 fwa. Leve men w kriye di glwa. Glwa. Pa bliye m di legliz la, gen de konba ke w ap mennen, e pa a distans pou mennen l, men se yon kesyon de kò, kò a kò, kò a kò, kò a kò. Remake sa fè m di kò a kò. Di kò a kò. Kò a kò. M pa tande w di kò a kò. Kò a kò. Ann antre nan tèks la kounye a. Sa enpòtan. M sonje, bon, m pa ka di kesyon an te tandansyez, men m ap eseye elaji li pou fasilite konpreyansyon, edifikasyon anpil moun ki la aswè a. M di w gen batay ke w ap mennen, fòk ou deplase. Se yon konba kò a kò ke l ye. Ou wè gen de moun la, gen de moun depi li sèlman vin la epi l beni l ale. Men ou menm dimansyon pwoblèm ou an, e pa yon dimansyon sèlman vin leve men la. Li bezwen yon lòt etap, li bezwen yon lòt fòmil. Li bezwen yon lòt bagay, yon bagay anplis, yon adisyon pou fè. Lè w sot la, lè w sot tande ansèyman sa a, yon lòt adisyon pou fè. Si lè w fin tande ansèyman sa a, lè w rive lakay ou pa fè anyen pou sa, se kòve. Kòve. Gen jèn fi pou marye la, e non batay pou ye. Ou pa ka rete konsa epi w di w pral marye konsa non. Ou wè gon jèn fi la, n ap goumen pou n marye l la. Ou konprann? Demon di l pap janm marye, e n di n ap marye l kanmenm. Li bay fè pyès li yo, tout pyès li yo gen pwoblèm wi. Nou di n ap marye l kanmenm. A nou konba l ye. Ti Jan di l pap janm marye. Ah, sèvant la chak lè l vin la. Bon m pa baw manti, si te gen yon vi de konba, yon vi de batay, li tap marye deja wi. Men se chak lè l vin la jwenn yon priz. Jwenn yon priz. Chak lè l vin la jwenn yon priz. Men si priz la te tou rete konekte, li tap marye. Tap marye deja. Ay. La Bible dit que Dieu fait appel à pou l dirije, alò pou l delivre pèp li de la main des Cananéens. Ann li tèks la pou mwen. Jij chapitre 6, frè Benice. Amen. Ann gade pou n wè. Jij chapitre 6. Jij chapitre 6. Vèsè 25 a 32. Dans la même nuit, l'Éternel dit à Gédéon, Prends le jeune taureau de ton père et un second taureau de 7 ans. Renverse l'autel de Baal qui est à ton père et abats le pieu sacré qui est dessus. Tu bâtiras ensuite et tu disposeras sur le haut de ce rocher un autel à l'Éternel ton Dieu. Tu prendras le second taureau Amen. et tu offriras un holocauste avec le bois de l'idole que tu auras abattu. Gédéon prit 10 hommes de ses serviteurs et fit ce que l'Éternel avait dit. Mais comme il craignait la maison de son père et les gens de la ville, il exécuta de nuit. Amen. Pran san tande tèks la. Lorsque les gens de la ville se furent levés de bon matin, voici, l'autel de Baal était renversé. Kilè, kilè? Kilè Gédéon fè opérasyon an? Pendant la nuit. Pendant la nuit. Kilè m al mwen menm? Gen rezon pou sa. Kilè w wè Gédéon ale? Kilè m ale mwen menm? Kontinye, sèvitè. Lorsque les gens de la ville se furent levés de bon matin, voici, l'autel de Baal était renversé. L'autel de Baal était renversé. Le pieu sacré placé dessus était abattu. Très bien. Et le second taureau était offert en holocauste sur l'autel qui avait été bâti. Ils se dirent l'un à l'autre, Qui a fait cela? Qui a fait cela? Et ils s'informèrent et firent des recherches. On leur dit, C'est Gédéon, fils de Joas, qui a fait cela. Alors les gens de la ville dirent à Joas, Fais sortir ton fils et qu'il meure, car il a renversé l'autel de Baal et abattu le pieu sacré qui était dessus. Joas répondit à ceux qui se présentèrent à lui, Est-ce prendre parti pour Baal? Est-ce à vous de prendre parti pour Baal? Sa bèl anpil. Est-ce à vous de venir à son secours? Quiconque prend parti pour Baal mourra avant que. Très bien. Si Baal est un dieu, Si Baal est un dieu, qu'il plaide lui-même sa cause. Très bien. Qu'il plaide lui-même sa cause. Puisqu'on a renversé son autel. Très bien. Et en ce jour-là, et en ce jour, l'on donna à Gédéon le nom Jerubbaal. Que Baal plaide lui, puisqu'il a renversé son autel. Très bien. Mèsi anpil, frè Benice. Misyon pou l delivre pèp Kanaan, alò pèp Izrayèl. Ou konn sa Jedeyon fè? Tout kote yo te drese lotèl pou Baal, kisa Jedeyon fè? Jedeyon ale de nwi. yon operasyon. Li boule tout Baal nan peyi a. Li boule. Amen. Amen. Ok, Gédéon. Ke l pral mennen an, kisa l fè dabò? Li detwi les hauts lieux. Li detwi lotèl yo, demoli yo. Ki lè l ale? Pandan lannuit. Le lendemain maten, lè yo gade, yo wè tout hauts lieux yo, yo demoli. Tout hauts lieux yo detwi. Baal pa gen kote pou yo adore l ankò. Paske tanp yo detwi. Se menm jan tou legliz la. Gen de vye lwa e nou k tolere yo. Gen de vye lwa k ap bay pwoblèm nan peyi a, se nou k tolere yo. Pou yo pa t gen pye pou yo, yo t ap deyò deja. Frape moun di baka mete w deyò. Baka mete w deyò. Baka mete w deyò. Mete w deyò, mete w deyò, baka mete w deyò. Mentnan, lefètke legliz la, se nan tanp yo pou yo adore Baal yo, e nan wo lye pou adore Baal yo, otomatikman, tanp lan detwi, otomatikman, e wo lye yo detwi, p ap gen kote ankò pou adore Baal. Sa, legliz la, se yon vyolans pou n ta fè sou li. Ou la avè m, frè m? Peyi sa pou l ta delivre, se yon vyolans pou n ta fè sou li. Yon vyolans. Gade byen, chak pye bwa ke w jwenn, se yon otèl. Wi. Y al remèt moun ladan yo. Chak simetyè ke w wè gon pye bwa, gon pakèt bann rad moun, gon pakèt bann sandal moun, soulye moun, cheve moun, tout bagay nèt, etsetera. Se yon vyolans pou n ta fè. M ta renmen w frape men w, ke Bondye libere w. Oh, frape men w. Ke Bondye libere w, ke Bondye libere w la. Chak kote w pase se yon lotèl. Chak kote w rive se yon lotèl. Men se misyon n sa. Ale pandan lanwi. Li met dife nan lotèl yo. Ah, leve men w pandan sèt fwa, kriye dimansyon. Dimansyon. Ann ale. Dimansyon. An twazyèm. Dimansyon. An katriyèm. Dimansyon. An senkyèm. Dimansyon. An sizyèm. Dimansyon. An setyèm. Dimansyon. Gédéon demoli wo lye. Mwen fè l. Ou konn kòman l rele l? Operasyon. Sa ke m rele pa m nan operasyon. Wè m fè yon operasyon an Izrayèl. Li demoli wo lye yo. Gen pye bwa ann Ayiti yo ye. Gen pye mapou, pye bwa y ap rele moun anba minwi. Gen de zòn, amen glwa, gen de kote ke w rive, donk y ap rele moun, y ap entèpele pou detwi lavi moun, pou peyi sa libere, fòk wo lye sa yo demoli. Frape men w, fòk wo lye sa yo nan tout peyi a demoli. Leve kanpe, kriye, di glwa. Yon vyolans pou fèt sou li. Fòk n ap fè yon vyolans sou rasyal yo. N ap fè yon vyolans sou Èzili yo. N ap fè yon vyolans sou Danmbala yo. N ap fè yon vyolans sou Èzili e Dantò, Èzili Chewouy, Ti Jan Pye Sèch. Ou konprann, n ap fè yon vyolans. Frape men w, amèn glwa. E si gen yon sanble a la kounye a, frape men w, amèn, amèn glwa. Amèn, amèn, ke vyolans fèt sou kounye a. Frape men w, frape men w. Di Bondye baka la, o dyab la kenbe w an otaj, an kaptivite kounye a. Vyolans sou li, vyolans sou li la, vyolans sou li la, vyolans sou li la. O non de Jezi. Ou pa itil anyen. Depi 1804, anyen ou pa itil non. Anyen, anyen. Chak pye bwa an Ayiti se yon wo lye. Yes. E sa k fè lè n parèt, nou met dife ladan yo. Sèvitè sa m ta renmen w la pou w tande kesyon sa a. Donk, le lendemain maten, kiyès ou wè k t al fè sa? E nenpòt moun ou wè k te fè l? Non. Non, kiyès ki fè l? Gédéon. Gédéon. Paske Lespri Letènèl, Lespri di Senyè était sur lui. Yes. Lòt moun pa t ka fè sa. Non. Sa ke m ta renmen, m ap mande peyi a, m ap mande, nan pwochèn eleksyon k pral genyen nan peyi a, m ta renmen sa rive lwen. M ta renmen yon kretyen prezidan. Wi. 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 Ke Bondye tande sa. M ta renmen sektè pwotestan an pou l pa gen bann nèg tèt chaje yo ye tou. Mwen sipòte paske yo pa konnen yo. Pa gen bann e si nèg similake yo ye frè Benise. Pa ka kwè nan yo. Men si gen yon bon pastè, yon bon kretyen pran tèt peyi a, peyi a ap libere. L ap libere. Nou t ap mache fè vyolans tout kote. Tout kote. Bon vyolans. Bon vyolans. Bon Pa vyolans espri. Frape bò legliz la. Nou pa gen kontak moun. Nou pa gen kontak moun. Paul di sa wi, nous n'avons pas contre la chair et le sang, mais contre les dominations, les principautés, les autorités, etc. Les princes de ténèbres. Nou pa koupe tèt moun, men n ap koupe tèt espri. Koupe tèt espri. Se yon vyolans ke li ye, se yon vyolans espirityèl la. Lè w pa kanpe legliz la, lè gon vyolans espirityèl ki dwe fèt nan peyi a. A libere. Wi, yon vyolans. Chita legliz la. Yon vyolans. Pa gen kontak moun. E pa moun, e pa sou moun n ap fè vyolans lan. Non. E pa sou moun. Non. Men n ap fè vyolans kòman? Spirituel. La Bible dit, nous n'avons pas à lutter comment? Contre la chair, contre la chair et le sang. L'homme, contre l'homme. Nou pa gen pou nou goumen a lòm. Non, non. Men goumen pou nou goumen, pou nou goumen avèk kiyès? Avèk es? Espri. Oh, oh. Oh, oh. Ta moun pandan sèl pa di, m ap fè yon vyolans pou m delivre. M ap fè yon vyolans pou m Fè yon vyolans pou m delivre. M ap fè yon vyolans pou m delivre. Di m ap fè yon vyolans pou m delivre. M ap fè yon Di vyolans pou m delivre. M ap fè yon vyolans pou m delivre. Tande wi legliz la, tande wi. Le lendemain maten, yo remake ke lè o lye, sètadi le centre de Baal a été détruit. Yo mande, qui a fait cela? Qui a fait cela? Yo di ke se Gédéon ki demoli o lye. Epi yo di, men gade, mete Gédéon deyò pou n tiye l. Menm sa yo fè pou mwen tou, wi. Yo ta renmen manje m, yo ta renmen detwi m. Yo di, mete Gédéon deyò pou yo tiye l. Ou konn sa ki enteresan nan tèks la? Gédéon pral di, gade, tande byen legliz la, tande byen, wi. Tande byen, wi. E Joas répondit, Papa Gédéon. Papa Gédéon. Wi. Il répondit à tous ceux qui se tenaient autour de lui. Li di yo kisa? Est-ce à vous la cause de Baal? Poukisa lè m fè yon dega pou pale anpil? Kot dyab la? Kite dyab la pale. Kite dyab la aji pito. E pa ou pou di w ap manje, frape pou legliz la. Non, non. E pa ou pou di w ap manje, kot dyab. Kite dyab la defann tèt li, kite vye lwa radòt yo defann tèt yo. M ta frape pou di baka m pa bezwen w. Vye lwa m pa bezwen w. Vye lwa m pa bezwen w. Lwa kont mwen m pa bezwen w. Kont papa m pa bezwen w. Frape pou di mete w deyò. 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 M pa bezwen w. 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 Mete w deyò. Mete w deyò. Men rezon k fè dèfwa e la e nan pye bwa ou ale. Se la k sant Baal la, se la k lotèl yo frè Benice. Se la y ap fin ak vi w la. Se la y ap fin avèk vi pitit ou a. Se la y ap fin avèk maryaj ou a. Nou oblije deplase. Pandan sèt fwa ankò legliz la. Ta renmen Bondye ba w dimansyon pou konba w la. Leve yon dwat legliz la pandan sèt fwa kriye dimansyon. Dimansyon. Ann ale pli wo, monte pli wo. Dimansyon. On twazyèm. Dimansyon. On katriyèm. Dimansyon. On senkyèm. Dimansyon. On sizyèm. Dimansyon. On setyèm. Dimansyon. Frè, syèl akòde w li. Gédéon di, men, papa Gédéon di, men, est-ce à vous de défendre la cause de Baal? Hein? Est-ce à vous de défendre la cause de Baal? Est-ce à vous de venir en aide, oubyen de lui venir en aide? Men Baal sa, Dye sa yo, m pa konprann. E li pral di, men, Sandra, parti pour Baal sera mis à mort avant demain matin. Si Baal est Dieu, qu'il se défende lui-même. Si Erzulie est Dieu, qu'il se défende lui-même. Si Dambala est Dieu, qu'il se défende comment? Lui-même. Lui-même. Ou pa bezwen pran defans pou Dambala. Ou pa bezwen pran defans pou Erzulie. Si Erzulie est un Dieu, qu'il se défende comment? Lui-même. Hein? Pa la joure moun pou li. Si Damballa, se Dye ke li ye. Ke lè m ale, epi yo kase kou m. Si Èzili est Dieu, si Bawon est Dieu, lè m ale se pou l kase kou m nan simetyè a. Wi, kite Èzili 7 kout kouto rale kouto l. Ou rale kouto l, epi pike m nan simetyè a. Wi. Frape moun legliz la. Wi. Oh, Paul dit, l'évangile est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Frape moun pou levanjil la. Frape moun pou levanjil la. Alelouya. Si Èzili se Dye, ke l kase kou m, frè Belize. Dakò, dakò. Leve men w, di glwa. Glwa. Oh, oh. Leve pou li. Est-ce à vous de lui venir en aide? Est-ce à vous de défendre la cause de Baal? Si Baal est un Dieu, qu'il se défende lui-même. Si Èzili se Dye ke li ye, se baka, si Bawon nan simetyè, se lwa, yo ka manje moun, lè m ale, ke l kase kou m. Ke lè m antre nan simetyè a, m pa sòti. Ke lè m al nan pye bwa, m pa sòti. Men an verite, se la yo pral wè yo pa Dye a. Se Bondye ki Dye. Frape men w, frape men w, frape men w. Yo pa Dye, yo se grimas. E mizè a fò pase. Yo pa anyen vre. Frape men w di baka. Vye frape moun legliz la. Se maladi yo bay. Se lanmò yo bay. Se gwo pye yo bay. San deyò. Frape men w di mete w deyò. Baka mete w deyò. Vye lwa mete w deyò. Mete w deyò. Mete w deyò. Si, mwen renmen mo sa wi. Mwen fraz la, frè Belize. Si Baal est un Dieu qui se défende lui-même. Lui-même. Moun ki kwè Bondye se Bondye, Bondye la, m ta renmen w kanpe frape men w Bondye sa. M ta renmen w kanpe, tout moun kanpe frape men w. Oh, Eli te di sa, amen glwa. Pèp la kriye, se Bondye ki Bondye. Se Bondye ki Bondye. Baal pa Dye. Astarte pa Dye. Se Bondye ki Bondye. Frape men w pou li. Kriye di glwa, glwa, glwa. Glwa, glwa, glwa. Bondye ki Bondye. Chita, chita. Alelouya. Se Bondye m nan k Bondye. Se Bondye m nan k Bondye. Lè mwen reyalize se Bondye m nan k Bondye. Ou ka leve men w pou di sa avè m ankò. Se Bondye m nan k Bondye. Se Bondye m nan k Bondye. Lè mwen reyalize se Bondye m nan k Bondye. Ou ka di sa ankò pli wo ke tèt ou, pli wo ke tèt ou. Se Bondye m nan k Bondye. Se Bondye m nan k Bondye. Lè mwen reyalize se Bondye m nan k Bondye. M ta renmen w leve ankò pli wo ke tèt ou, pli wo ke tèt ou. Se Bondye m nan k Bondye. Se Bondye m nan k Bondye. Alelouya. Lè mwen reyalize se Bondye m nan k Bondye. Lè mwen reyalize Bondye. Se Bondye m nan k Bondye. Lè mwen konprann lapawòl Bondye. Se Bondye m nan k Bondye. La mwen frape Bondye, m pa fè bak, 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 m pa ka, ayayay, m pa ka nan prezidan pou m al nan kazèk. Non, m pa fè bak, m pa fè bak, m pa fè bak, m pa fè bak, m pa ka, ayayay. Leve men w, leve men w, fè yon kri de jwa pou le syèl, fè yon kri de jwa. Gédéon detwi wo lye yo. Li kraze yo, li demoli yo. Ou aprè etid sa, gen dega ki dwe fèt. Amen, glwa. Si Baal est un Dieu, qu'il se défende. Comment? Lui-même. Si Baal est un Dieu, comment? Qu'il se défende. Lui-même. Qu'il se défende lui-même. Dat yo di y ap manje m. E levanjil pou konnen. E lapawòl pou konnen. Se sou sa. M t ap gade nan yon konkou atistik. Te gen des expositions de tableaux. Epi gon atis ki vini li penn, li penn yon wazo ki sou yon branch bwa. Li pito gon tanpèt, epi ti zwazo a trankil sou branch bwa. Ti zwazo a trankil. Sou branch bwa. Malgre van, ou konprann sa, tout pye bwa, branch bwa frape, etsetera. Ti zwazo a trankil. Ou konn sa k fè sa? Paske l konnen branch. Ke l chita sou li, mwen, branch ke l sou li a, pa ka kase. Fò w konnen ke sou Jezi w kanpe a, ou pa ka efondre. Frape men w rema. Ti zwazo a konnen branch bwa l sou li a pa ka kase. Menm si tanpèt, move van, se pou w kwè sa aswè a. Menm si gen move van, tanpèt ap soufle, gwo vye van nan vi w, men verite lavi w pa ka fini mal. Frape men w legliz la. Ou pa ka fini mal. Amèn. Glwa. Pwoblèm tèt chaje ka vini, men Bondye ap toujou la. Bondye ap toujou la. Leve men w kriye di glwa, glwa, glwa. Glwa, glwa, glwa. 2 Wa chapitre 18. Ou kwè e pa mwen sèlman ki te kòmanse fè l. Nan tanp lan pa t gen nonm. Men Jedeyon t al ladan l. L al demoli l. Tande byen, tande byen pastè, tande byen frè Benice. Si w bezwen retire yon gèp yon kote, oubyen yon gèp yon kote pa egzanp, kisa pou w fè? Ok, si gèp ta vini, yon egzanp, yon egzanp, lè w gade wè legliz la chaje gèp. Bon, pran egzanp. Non forè, ann pran egzanp yon forè. Gen 10 pyebwa, tout pyebwa yo gen gèp ladan yo. E gèp sa yo, yo pa ka mouri. Pou pa gen gèp nan forè ankò, sa pou fè? Pyebwa a pou rache, koupe pou koupe pyebwa a. Non, m gen 100 dola ayisyen pou ou. Bon, di m te ba w 100 dola ameriken, an sèvitè? Wi. Reponn non. Wi, pastè. Men ou pa, ou di m pa t ba ou l devan moun yo, men fò si lè m ba ou l, fò w di devan moun yo. Wi, li te ban mwen. Ou pa t la, ou pa t la, ou pa t la. M te ba li l, m te ba li l. Sa vle di legliz la. Donk, si m bezwen gen yon forè k chaje gèp ladan l, e gèp yo pa ka mouri, paske dyab pa ka mouri, lespri pa ka mouri, frè Benice. Mentnan, pou m elimine gèp sa yo nan forè a, sa m fè? Koupe pye bwa. Fò m koupe pye bwa yo. Sa vle di gen de olye pou espri a ale, fòk olye a deplase. Fòk yo demoli l. Fòk yo disparèt li. Frape men w legliz la. Oh, frape men w legliz la. Gen olye fòk yo disparèt. Fòk yo demoli. Fòk yo pa la ankò. Leve men w kriye di glwa. Glwa. Li pou mwen frè Benice. E m mande sa fòmèlman. Gen otorite k anba live la. Li enpòtan peyi a. Nou gen 200 zan. Se vye lwa k ap manje moun. Y ap pran zonbi moun, manje doktè, manje enjenyè, manje agwonòm, lage m nan peyi a. Ban m yon manda nan peyi a. Eseye. Nou fè 2 zan avèk lwa, men ann ba n 5 an avèk Lespri de Dye, n ap wè chanjman an. Frape men w rema, n ap wè chanjman an. Ban m dechouke grimas sa yo, n ap wè si pa gon chanjman. Ou pa wè kounye a sa yo fè? Se e gang yo bay pwen. Lapolis ap tire sou gang, gang pa pran bal. E m t ap di sa avèk frè Benice, yon parantèz ke m te ouvri. Legliz tande byen, lè w ap tire sou yon gang, li pa pran bal. Se yon dyab ki sou li. Mwen m di sa deja. Bon m di sa deja. Donk, ban m redi sa m di ankò. Lè nèg la pa pran bal, sa k sou li? On pwen. On pwen. On dyab ki sou li? On dyab. Èske w pa wè n chase dyab isit la la? Nou chase dyab isi a. Èske n pa chase dyab isit la la? Trè byen. Ok. On polisye, m ta met jenou tè la. On polisye, li pral nan yon batay avèk on zam nan men l. M priye pou ou, sou zam sa a, pou l tire sou yon polis. Alò, pou l ta tire sou yon bandi, l pa pran bal, m pa pastè ankò. Ay. Ay. Wi. Dakò. Ban m redi sa m di ankò. Si yon zam nan men yon polisye, pastè Sèj, moun y ap tire sou li a, se yon dyab ki sou li, ki fè l pa ka pran bal la. Yo ta ban m zam sa a, li pral batay, m priye sou li pou l tire sou yon bandi, l pa pran bal, m pa pastè ankò. Pi fò. M dakò wi. Ou konn sa k gen bagay m pa fè? Ou konn sa k gen bagay m pa fè? Menm moun, menm nèg sa yo la, se leta k ba yo zam ankò. Wi. M dakò wi. M pa konn si w avè m non pastè Sèj. Donk, m pa ka kounye a, si w ba yon zam kounye a, m pa ka vle tiye l ankò. Fò degaje w pran l nan men l. Se ou ki te ba li l. E pa tiye pou tiye l, se pran ou pran zam nan. Men gen bagay m te ka fè. M pa sòti fè l pou yon rezon. kesyon de tire sou yon bandi, li pa pran zam nan, li pa pran bal la, e bliye sa, monchè. E bliye sa. Mwen, m t ap tou depoze biko a kòm pastè. Paske ban m di w bagay, se yon espri ki sou li. Ou wè sa Elize di, sa k avè m nan, li pi fò ke sa k avèk mechan an. Frape men w si w kwè sa legliz la. Sa k fè m pa mande sa ofisyèlman, se paske se yo k fin ba l zam nan. Mwen ka vle tiye l ankò. Degaje w pran zam ou. Degaje w pran zam ou papa. Al pran zam ou. An. Donk, ou pa ka fin ba l zam nan ankò epi w vle tiye l. Al pran zam ou papa. Ou mechan monchè. E sa k fè gen bagay ke m pa fè. Si w fin ba l zam nan frè Robenson, ou pa ka vle tiye l ankò. Ou mechan. E ou k ba l zam nan. Yo di sa e depite k bay zam yo. Se senatè, ou pa konn tande sa? E senatè k bay zam yo. E depite k bay zam yo. E tèl minis ki bay zam yo. Men m pa ka kounye a pou m voye w tiye yo. W ap pran zam nan men yo, men m pa ka voye w tiye yo. Men se kesyon de yon nèg gen pwen sou li pou yo tire sou ou a la. M priye se yon zam pou w pa pran katouch la e bliye sa. Bon m tou depoze mikwo a kòm pastè. M p ap rann leta sa. Se leta k nan peyi a se yon leta kowonpi. Malpwòp. M p ap rann yo sèvis sa. Men kite sektè pwotestan ta pran tèt peyi a. Bon sektè a. Pa magouyè yo non. Bon moun yo. Bon moun yo. Bon moun yo. Daprè sa k t ap gen nan peyi a. Frape mwen pou levanjil. Li mwen frè Benize. La troisième année d'Osée, fils d'Éla, roi d'Israël, Ézéchias, fils d'Achaz, roi de Juda, régna. Il avait 25 ans lorsqu'il devint roi, et il régna 29 ans à Jérusalem. Très bien. S'appelait Abi, fils de Zacharie. Il fit ce qui est droit aux yeux de l'Éternel, entièrement comme avait fait David son père. Très bien. Il fit disparaître les hauts lieux, brisa les statues, abattit les idoles et mit en pièces le serpent d'airain que Moïse avait fait, car les enfants d'Israël avaient jusqu'alors brûlé des parfums devant lui. On l'appela Nehushtan. Très bien. Ézéchias. Ézéchias. Ézéchias monte. Il fit ce qui est droit aux yeux de l'Éternel. Kisa k fè l fè? Kisa l fè ki dwat konsa? Li fin fè bagay ki dwat devan Letènèl, kisa l kontinye fè? Li monte nan wo lye yo. Li brize yo, li disparèt yo. Li brize yo. Brize les statues. Disparèt yo. An Ayiti, se e de grimas n ap gade nan pye bwa. Ou pa konn wè imaj yo? Ou pa konn wè yo? Pou peyi sa libere, fòk libere espirityèlman dabò. Spirituellement d'abord. Wi. Gen de fado sa n ap pote. Fado espirityèl yo fò n ta retire yo dabò. Fò n ta retire yo, m dakò. Gen de pye bwa k ap mande padon. Ok. Tèlman gen chaj, gen fado. Ok. On peyi k pa libere espirityèlman pa ka libere ekonomikman. Klè. Yon peyi k pa libere espirityèlman pa ka libere sosyalman. Amen. Li pa ka libere finansyèman. Paske tout sa k fizik, tout sa k vizib, li dabò espirityèl. Si espirityèlman w mare, fizikman w ap mare. Ok. Èske yo mal avè m la? Si espirityèlman w bloke, materyèlman w ap bloke. Ou pa wè peyi Dayiti se yon peyi ki bloke? Se paske lè fòs mistik yo bloke peyi a. Pou peyi sa libere, fòk fòs mistik sa yo, yo deyò. Bondye, ou pa se grenn grenn moun Bondye fè wout avèk yo, men peyi a rete bloke. Amen. E fòs peyi ki nan peyi sa, fò n demantle l. Lakou souvnans, soukri, fòk yo demantle. Sodo. Sodo, fòk yo demantle. Gen moun la yo bay sodo la. Gen moun yo fè gwo sakrifis sou yo la sodo. Y al vann yo sodo pou yon jèb flè. Gen moun yon bèf sèlman yo pwomèt avèk vye dyab sodo a pou l manje. Moun sa yo manje a ou konn sa l t ap ye nan peyi a? Frape men w di ke lavi m libere, ke lavi m libere. Ke lavi m libere. Ke lavi m libere. Frape men w di ke lavi m libere. Ke lavi m libere, ke lavi m libere. Ke lavi m m libere, ke lavi m libere. Frape men w di ke lavi m libere, ke lavi m libere, ke lavi m libere, ke lavi m libere. Ke lavi m libere. Frè minis la ap reponn wi. Èske nan olye sa te gen nanm? Èske te gen nanm moun pou yo t al preche la? Pa gen nanm. Men gen moun pou y al libere. Gen moun pou y al libere. Nan olye yo pa gen nanm. Men gen moun pou al libere. Pou peyi a libere, fòk Ezekyas demoli olye yo. Fò l detwi yo. Fò l boule yo. Fò l mete yo an pyès. Sa di peyi sa pou libere, gen de olye fòk yo detwi nan peyi a. Fòk yo detwi. Fòk yo detwi. A 2000 an nou genyen wi. A 2000 an e plis wi. A 200 konbyen? 217 an wi frè Benice. Nou genyen nan labou, nan fatra nou ye la wi. Hein? Hein? Men kote zili sa ap pran nan peyi a? Men kote li ki te bay endepandans lan? Kote li? Kot ogou a menm? Kot feray la? Yo pa la ankò? Kote yo? E yon sèl byen yo te ka fè? Yo pa ka fè lòt ankò? Rema frape moun di baka m pa bezwen mete w deyò. Baka m pa bezwen w mete w deyò. An nou pli pòv nan emisfè lan la. Si w al la Sendomeng, si yo fèmen zye w, yo ta bande zye w la, yo mete w nan yon machin, ou nan yon avyon w al Sendomeng, ou p ap konn kote w ye non. Men depi yo lage w la, depi yo ta bande w zye yon moun nan nenpòt kèl peyi li ye la, yo bande zye l lage l la, l ap konn Ayiti li ye. Ayiti. Menm lè l pa pale lang lan, l ap gen yon ti kanmenm. La Sendomeng se gwo koze wi. Se gwo koze m di w wi, la Sendomeng wi. Men nou la nou menm, oh, on sèl fyète, oh nous avons fait l'histoire. Mezanmi, sa istwa sa rapòte nou la? Enben, manje listwa non. Nou fè listwa, manje listwa. Met listwa nan pòch. Chak lè w grangou, met listwa nan bòl ou. Men Sendomeng, Sendomeng pa fè listwa, men chak grenn Dominiken ap manje. Sa menm yon legliz la. Ok. Bouyi listwa bon mon bout. Avè grimas. Etazini pa fè listwa, men tout moun vle al Etazini. Moun pa pale m de listwa radòt. M pa viv nan pase, ban m prezan. Non, non, ok, oui, nous avons, nous, nous sommes le premier peuple noir indépendant du monde. Wi, di radòt sa yo. Men mwen, m bezwen al Etazini, yo pa fè listwa non yo menm. Mwen bezwen al Kanada, yo pa fè listwa non. Ou bezwen al an Frans, yo pa fè listwa. Ou bezwen al Brezil, yo pa fè listwa. Men kisa m fyè la? Ou rive la Sendomeng, on Dominiken pran w, li rantre yon manchèt anndan vant ou, li pete fyèl ou, ou mouri, mouri pou je w. Epi w ap di w ap fè listwa, ou fè listwa. Nou fè listwa. Frè n ap pase mizè Sendomeng la wi, la wi. Nou fè listwa. Nou fè listwa. Met listwa nan bouch mwen. An bay ti Ayisyen k al Sendomeng mesye, k ap vann piwili nan lari, bonbon, kas nan lari. Yo tou lèd. Al pase mizè nan Sendomeng. Nou fè listwa. Se sa k fè n fyè, nou fè listwa. Bon fyè w bezwen al Etazini, bon sanwont. E ou fyè si yo ta koupe viza w epi w gentan tèt ou cho, epi w di w fè listwa. Ki istwa w fè la? Bon bezwen al Sendomeng. Bon w ap kite peyi a la pou al lavyè Sendomeng pou fè listwa. Ki istwa w fè la? Bon, an verite ou mèt vale istwa yo a. E istwa k mete w la? E istwa k mete w la? Si w ka manje listwa k mete w la? E pa gras Bondye fè w? Frape yon pou gras Bondye aswè a. Men chak lè w grangou a di Ariel Henry, nous avons fait l'histoire. A di Martelly, nou fè listwa. Ezekyas deplase, frè Belize, pou l dechouke olye yo, pou l dechouke tanp Baal yo. E mwen menm, m pa ka deplase? Non. E mwen, m pa ka deplase, frè Belize? Fò w deplase. Ann li dènye tèks la mwen, m voye moun yo ale. 2 Wa chapit 23. M vle ke tout legliz akonpanye m nan batay ke m ap mennen nan peyi a. M di sa deja, donk, ta renmen tout moun, an jeneral, akonpanye m nan batay sa a. ke n abouti avèk yon rezilta. Peyi sa soufri twòp. Moun pa vle wè moun twòp. Tout degradasyon, depravasyon peyi a ap konnen an. E paske legliz yo kritike l twòp, yo, enstitisyon prestijyez, moral peyi a, yo pa respekte l wi. Men lontan, se te gwo koze. Kòman w ta fè konprann ke yon peyi ka fini pou yon nèg kanpe pou l ba yon jèn gason zam? Men lontan l t ap ba l yon liv, li t ap mete yon bibliyotèk nan Kwadèboukè, yo fini peyi a. Yo echwe yo, yo echwe sesi, sela, m p ap site non moun, yo echwe jèn nou yo. Epi w di w fè listwa. Gaspiye ti mesye m yo, pakèt bann jèn ti gason, bo ti gason. Epi kounye a ou vle tiye yo. Ou fin ba l zam ou vle manje l ankò? Non, pran zam nan pito, ou pa ka tiye l e ou ba l zam nan. Kote yo konn vwayaje? Kote y ale, e pastè Sèj? E la yo ye, yo pot zam nan ba yo, ou pa ka tiye yo, ou pran zam nan, w ap pran zam nan men yo. Di al viv, depouye yo de zam nan, lage yo san zam. Si Lanmò 100 jou pa gen zam, li pa yon ènmi ankò non. E zam nan k fè l ènmi w wi. Èske manti m fè legliz la? Reponn mwen legliz la. Si m pa manti, ban m yon amèn twa fwa. Amèn. Yon dezyèm amèn. Amèn. Yon twazyèm amèn. Amèn. Alò, panse se Lanmò 100 jou ki ènmi w? Non. Pran zam nan men Lanmò 100 jou l ap pi bon zanmi w. Leta gon bagay ke l ka fè, se pran zam nan nan men yo. Se pa tiye pou n tiye yo, se zam nan pou n pran. E nou ki te ba yo zam nan, n ap pran zam nan, se pa tiye pou n tiye yo. Ale, frè Benize. Le roi Josias fit assembler auprès de lui tous les anciens de Juda et de Jérusalem. Puis il monta à la maison de l'Éternel avec tous les hommes de Juda et tous les habitants de Jérusalem, les sacrificateurs, les prophètes et tout le peuple, depuis le plus petit jusqu'au plus grand. Il lut devant eux toutes les paroles du livre d'alliance qu'on avait trouvé dans la maison de l'Éternel. Le roi se tenait sur l'estrade et il traita alliance devant l'Éternel, s'engageant, excusez, s'engageant à suivre l'Éternel et à observer ses ordonnances, ses préceptes et ses lois de tout son cœur et de toute son âme, afin de mettre en pratique les paroles de cette alliance écrites dans ce livre. Et tout le peuple entra dans l'alliance. Le roi ordonna à Hilkija, excusez, le souverain sacrificateur, aux sacrificateurs du second ordre et à ceux qui gardaient le seuil de sortir du temple de l'Éternel tous les ustensiles qui avaient été faits pour Baal, pour Astarté et pour toute l'armée des cieux. Il les brûla hors de Jérusalem, dans les champs du Cédron, et en fit porter la poussière à Bethel. Trè byen. Kisa l fè? Li met dife sou. Wi. Il chassa les prêtres des Il chassa les prêtres des idoles. Établis par les rois de Juda pour brûler des parfums Trè byen. sur les hauts lieux dans les villes Trè byen. de Juda et aux environs de Jérusalem. Dayè, mwen pran dènyè fraz ou te li pou mwen an. Il les brûla. Ok. Le roi ordonna à Hilkija, le souverain sacrificateur, Le souverain sacrificateur, et aux sacrificateurs, sacrificateur du second ordre, et à ceux qui le seuil de sortie du temple Trè byen. de l'Éternel, tous les ustensiles Tous les ustensiles qui avaient été faits pour Baal, pour Baal, pour Astarté, pour Astarté, et pour toute l'armée des cieux. Et pour toute l'armée des cieux. Les vieux anges, hein. Et il les brûla hors de Jérusalem. Et il les brûla hors de Jérusalem. Dans les Mèsi anpil, frè Benize. Èske travay m ap fè nan peyi a, se bon travay? Amen. Wi. Tout kote y ap non moun, y ap entèpele, fè mach moun, yo adore Baal, yo detwi moun, wa a monte sou pouvwa, kisa l fè? Li detwi yo, li met dife sou yo. Detwi yo. Alò, si w te entèlijan, chak kote w wè gon grimas, se rele PLM. Li menm chase prèt zidòl yo, wi, nan peyi a. Chase, wi, wi, wi. Chase yo. Al lwen, al lwen. E an Afrik nou soti, al fè maji an Afrik. Bay peyi a libète l. Alelouya. Wi, mwen kwè. Se mèt lavi a. Wi, mwen kwè. Se prens lapè. Wi, mwen kwè ou gen tout pouvwa. Leve men w di sa avè m. Alelouya. Wi, mwen kwè se mèt la. Oh! Wi, mwen kwè se prens. Alelouya. Wi, mwen kwè. Tout pouvwa. Wi, mwen kwè. Ou ap renye. Senyè, mwen kwè ou se Bondye. Ou ka leve men w di sa avè m. Wi, mwen kwè ou ap renye. Alelouya. Mwen kwè ou te mouri. E mwen kwè ou resisite. Wi, mwen kwè ou se mèt lavi a. Jezi di Jayis, ne crains point, crois seulement, crois seulement. Ne crains point, crois seulement. Wi, mwen kwè ou gen tout pouvwa. E mwen kwè ou ap renye. Leve men w. Leve men w. Ou pral tèmine paske fò w ale paske gentan fè nwa. Fò m voye w ale. Leve men w. An nou kanpe. M ap pran 5 minit ankò. Fò m voye w ale. Leve men w, leve men w dwat. Leve men w dwat. Di o non de Jezi. O non de Jezi. Di nan peyi a. Nan peyi a. Tout dyab. Tout dyab. Ki te sòti. Sòti. An Afrik. An Afrik. Leve men w dwat. Di o non de Jezi. O non de Jezi. Tout démon. Tout démon. Tout vye lwa. Tout vye lwa. Ki sòti. Ki sòti. An Afrik. An Afrik. Nan granparan m yo. Nan granparan m yo. K ap swiv mwen. Jodi a. Jodi a. Mwen pase w lòd. Mwen pase w lòd. San wont. San wont. M ap fè w konn sa. M ap fè w konn sa. M pa bezwen w. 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 Ya, leve men w dwat, di o non de Jezi. O non de Jezi. Di tout dyab Dafrik. Tout dyab Dafrik. Tout dyab Ginen. Tout dyab Ginen. Ayidawedo. Ayidawedo. Tout dyab Danmbala. Dyab Danmbala. K ap mache dèyè m. K ap mache dèyè m. An Afrik ou sòti. An Afrik ou sòti. Jodi a. M ap fè w konn sa. M ap fè w konn sa. M pa bezwen w. M pa bezwen w. Se yon fatra w ye. Se yon fatra w ye. Mete w deyò. Mete w deyò. Frape men w di mete w deyò nan vi m. Mete w deyò. Mete w deyò nan vi m. Mete w deyò nan vi m. Alelouya. Leve men w, ban m 5 minit. Leve men w. Di o non de Jezi. O non. Di tout vye lwa. Tout vye lwa. Lwa kot manman. Lwa kot manman. Lwa kot papa. Lwa kot papa. Ou vin nan vi mwen. Ou vin nan vi mwen. Pou bloke m. Pou bloke m. Ou anbarase m. Ou anbarase m. Tout sa m vle fè. Tout sa m vle fè. Ou anpeche l. Ou anpeche l. Tout sa m. Tout sa m vle fè. Ou bloke l. Jodi a. Mwen pase w lòd. Mwen pase. Mete men w di mete w deyò. Mete w deyò. Di mete w deyò. Mete w deyò. Di mete w deyò. Mete w deyò. Non de Jezi. Leve men w legliz la. 5 minit, 5 minit. Louya. Di o non de Jezi. O non de Jezi. Di o non de Jezi. O non de Jezi. Di abitasyon. Di abitasyon. Espri chanpwèl. Espri chanpwèl. Espri makaya. Espri makaya. Espri bizango. Espri bizango. Ayidawedo. Ayidawedo. Dyab dagwe. Dyab dagwe. Koulèv sèt tèt. Koulèv sèt tèt. Dyab simbi. Dyab simbi. Dyab ki reklame m. Ki reklame m. W ap fè m pase mizè. W ap fè m pase mizè. Tout sa m fè. Tout sa m fè. Pou kanpe an kwa. Jodi a. Jodi a. O non de Jezi. O non de Jezi. Mwen pase lòd. Mwen pase lòd. Mete w deyò nan vi m. Mete w deyò. Frape men w di mete w deyò. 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 O non de Jezi. Amen. Leve men w ankò. Leve men w ankò. Di o non de Jezi. O non. Tout dyab ki soti an Afrik. An Afrik. Leve men w, wi. Di o non de Jezi. O non de Jezi. Di tout dyab. Tout dyab. Ki soti. Ki soti. An Afrik. An Afrik. Tout vye lwa. Tout vye lwa. Petwo. Lwa Petwo. Lwa Petwo. Lwa Petwo. Lwa Rada. Lwa Rada. Ki nan vi m nan. Ki nan vi m nan. Ki nan fanmi an. Ki nan fanmi an. Jodi a. Jodi a. Ou fè tout sa w vle. Ou fè tout sa w vle. Nan fanmi an. Nan fanmi an. Ou bloke. Ou bloke. Ou mare. Ou. manje moun, ou tiye moun, ou fè moun malad. Kounye a menm, mwen pase w lòd. Dezòmè, dezòmè, ou pa nan vi m ankò. Frape Bondye, mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò. Mete w deyò. Mete w deyò. Au nom de Jésus. Alelouya. Leve men w pou remèsye Bondye. Bon, n pa gen tan pou n priye vrèman, men malerezman. Epi tou, moun ki gen kesyon ka toujou poze kesyon, ekri anba live la. Si gen yon bagay ke w pa konprann, ou ta renmen klè, donk n ap eliside l pou ou, n ap fè l klè pou ou, dans le nom de Jésus. Trè byen. Donk, leve men w di mèsi Senyè. Merci Seigneur. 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 Leve men w kriye alelouya glwa. Alléluia gloire. Alelouya glwa. Alléluia gloire. Alelouya glwa. Alléluia gloire.